E live. Marvens, ou sipoze tande m kounya wi. Bon. Jiskaprezan, e atan. Exto, ok. Sa genlè mute, ok. Ok. Al fè e ou sipoze Alo, la, la. Nou bon wi? Wè. Ou tande m kounya? Kounya m tande w pafètman byen. Ok, good, good. Mwen tande w tou. E nou pral moute kounya la a. E medam e mesye, nou gen avèk nou Marvin Bastien e ki avèk nou an liy kòm envite pou jodi a. E se yon jèn ke nou sipòte depi lontan e nou kapab di se yon zanmi nou rankontre plizyè fwa e nou nan biznis ansanm e depi nan Carisma antre nan T-Vice. E jodi a nou pral fè yon ti pale avè l pa rapò a chanjman ki genyen. E yè nou te resevwa yon lèt kote ke Marvin te anonse ke l kite T-Vice. E men nou konnen platfòm sa a, nou pa renmen pran nouvèl yo nan lari paske gen anpil rimè, gen anpil bagay k ap sikile. M panse l pi enpòtan lè n pale avèk atis la dirèkteman, li kapab di nou kijan tout bagay ye. Marvin, welcome, se yon plezi man, kijan w ye, kijan tout bagay ye? Monchè Wilfried m ap salye w, m ap salye tout moun ki sou platfòm Konpa Events lan. M salye tout moun k ap, kèlkeswa kote nan mond lan, k ap koute, k ap gade sou Facebook, YouTube. E m di yo mèsi Wilfried pou ti tan sa a ke nou ka fè yon ti pale pou n eklèsi de bagay e tou pou n ka mete bagay yo kote yo sipoze a. Ok. E rapidman, avan n antre nan lòt bagay ke nou pral pale, e yè swa, yè nou resevwa, nan menm lè sa, nou resevwa lèt demisyon w, e andedan ekip T-Vice la. E premye kesyon se ta why now after 7 years? Enben, Ali Lariviere te fè yon mizik ki rele Why Now. Bon, pou m di w byen, Wilfried, tankou m di nan plizyè lòt kote tou, se yon desizyon ki pa fèt just yon maten m leve epi m fè desizyon an. Se yon desizyon ke mwen gen yon lontan ke m ap debat sou li, kote m ap mwen vrèman kòmanse ap planifye yon lòt chapit nan vi m e mwen rive e kote mwen panse ke you know limit mwen nan T-Vice mwen rive limit mwen, mwen rive e kòm m ta di sa kòmsi mwen rive nan tèt syèl kote mwen panse kote T-Vice ka mennen m pa rapò avèk lè pa rapò avèk sa mwen vle fè nan vi pa m. E mwen pa t janm vle tou senpleman just rete nan yon djaz pou 15 an, 20 an. Malgre mwen se yon mizisyen ki trè kwè nan stabilite tou. E m pa yon mizisyen ki kwè e kote pou m ap just drive wikenn sa ou wè m tèl kote, wikenn sa ou wè m tèl kote. E se pa t janm stil mwen e li p ap janm stil mwen tou. E but m panse mwen fè 7 an prale sou 8 an nan T-Vice kote mwen gen mwen vin aprann anpil eksperyans, mwen vin aprann anpil bagay, mwen vwayaje nan mond lan, mwen monte e anpil gwo sèn, mwen you know, T-Vice fè anpil pou mwen tou. E pa sèlman nan karyè mizikal mwen, men karyè nan moun mwen ye jounen jodi a, antanke yon jèn ki gen 28 an sou tèt li. E so, m panse pou avni mwen vle akonpli pou seri de goal mwen genyen. E m panse li lè pou m te bay, pou m fèmen chapit T-Vice la. Antanke batè, e pou mwen kòmanse yon lòt chapit nan vi m. Trè enpòtan, lè w t ap vini, èske 7 an pli ta, 7 an aprè, èske rèv ou te genyen lè yo te fè w apèl pou w t al rejwenn ekip la, èske w santi w reyalize tout andedan T-Vice? Wi, m ka di a tout senserite ke nenpòt sa m ta pral akonpli nan T-Vice, m te gen, bon, m te gen pou m, si m te rete, se pa t vrèman de bagay ki te, m ta di de goal, se t ap plis bagay ki vini sou wout la. Tankou petèt e pwodui plis mizik, e of course T-Vice toujou rete yon gwo djaz, petèt si te gen de nouvo makèt ke T-Vice t ap ouvè oubyen de pi gwo sèn tankou e petèt Stade de France ke se yon bagay m konnen tou ke anpil pwomotè an Frans ta renmen mennen konpa a apre Bercy. You know, petèt de lòt bagay, but se pa vrèman de goal ki t ap, ki t ap, m ka di ki chanje bagay ke mwen vle fè pèsonèlman. Sa t ap plis de bagay ki t ap bon pou djaz mwen, djaz la. Wi, li ta pral sou rezime m kanmenm, men li t ap toujou ret nan menm liy e T-Vice s on gwo djaz e Marvens se yon batè k ap jwe nan yon gwo djaz. Ok. Ou konprann? But li pa ta pral kòmsi, se pa kòmsi m ka di nan 15 an, e si T-Vice, si Roberto a Reynaldo deside pou yo pa monte sèn ankò, e pa kòmsi yo ta pral di bon Marvens, e n ap siyen e T-Vice e future to you. Ok. You know, it's not my legacy. Ok. You know? Ok. So kounya, apre 7 an, e ou akonpli sa w te akonpli, misyon akonpli an T-Vice, kounya la, e se jere Marvens Bastien. Se jere, men kounya la, lè w kite, e èske kite a ou gentan gen plan pou jere Marvens Bastien an, oubyen se ou pral devlope l, men pou le moman ou poko konn sa w pral fè? Bon, pou le moman, m ka di sou pwen etchèmay la, e m pa gen plan. E sou kesyon de djaz, bagay sa yo, m pa gen plan sou sa ditou, ditou, ditou. E plan m gen la yo, e li plis o nivo de, nan sans mizik, m ka di li plis o nivo de kòmsi bagay ameriken, e oubyen, you know, etid mwen, e de biznis mwen vle ouvè, de biznis mwen konte e pou m kòmanse travay sou yo, e de lòt pwojè tou. E but sou, si pou m ta di w, èske mwen gen yon plan pou m HMI la, èske m pral nan yon lòt djaz, èske, non, m pa gen plan sa ditou. Ok, ki vle di ke se pa kite w kite T-Vice pou al nan yon lòt djaz, paske gen rimè k ap sikile nan vil la, fè ta konnen gen posibilite pou w al rejwenn yon lòt ekip. Nou p ap di jamè, but it's not gonna be right now. Yeah, it's not something I have planned. It's not something I have, you know, ke mwen chita mwen di ok, men nan 6 mwa, 7 mwa, e petèt si gon djaz ki fè m yon òf, m ap fè sa. Non, m pa gen plan sa ditou. Ok. E, men kanmenm, e, kijan T-Vice ta pran? Daprè enfòmasyon ke m gen, yo fè m konnen, e, malgre djaz la te pran w, e, kòm yon jèn ki antre nan djaz la, yo ba w tout ankadreman, tout bagay, se te yon bon relasyon. Se nan lari yo ta pral aprann ke w ap kite djaz la, oubyen se a la dènye minit ou mete yo okouran pandan se tan yo te gentan konn nouvèl la san se pa ou menm ki te fè yo konnen ke w ap kite? Bon, sou dosye sa, e wi, gen petèt de rimè ki kòmanse pale pa rapò avèk de twa moun ki petèt al pale pawòl la oubyen al avèti e ti mesye T-Vice yo ke mwen gon move mwen pral fè anvan mwen gentan pale avè yo. But mwen pa mwen se pa kòmsi mwen kite djaz la ofisyèlman epi se nan medya y al aprann sa oubyen se nan la grande foule ki aprann ke mwen pa fè pati de T-Vice. Non, ditou pa. E se rimè la ki rive jwenn yo. E lè Reynaldo spesifikman ki rele m, e bon, premyèman mwen ekskize tèt mwen ke sa, se konsa li vin aprann de plan sa, men se pa t yon plan e kòmsi yon kou m te sere, oubyen se pa t kòmsi yon bagay m te sere pou m di bon, e bon mwen menm m ap just leve m kite djaz la, you know, sa l fè l fè. Non, ditou pa. E pou m onèt avè w, se yon bagay mwen pa t menm, mwen pa t menm e pale de li nan moman an because nou konnen djaz la sot fete 28 ans e nou sot wè dènye live djaz la kote mwen jwe ak tout kè m e djaz la mwen mete 100 pou 100 m nan pèfòmans lan e so m te vle tansyon sa bese. ekstansyon anivèsè a pou djaz la fin fete, pou efektivman, apre wikenn Labor Day a, pou m te pale avèk Reynaldo e Roberto pou di ke, you know, men sa mwen ta renmen fè, men kijan nou ka fè tranzisyon sa a smooth. Men, malerezman, yo vin petèt okouran de ide a anvan mwen gen chans devlope l ba yo. But, lè m pale a Reynaldo, m pale a Roberto, e nan group chat djaz la tou, mwen prezante ekskiz mwen ke petèt li rive son an vin jwenn yo anvan mwen gen chans pou m te vrèman sensèman pale avè yo. E tout moun, bon, m pa pral di se yon erè sou bò pa m, because mwen gen dwa pale sa avèk yon moun ki pwòch mwen anvan m fè yon desizyon. Ou konprann? Mwen gen tout dwa sa. Kounye a, si petèt moun mwen devwale mwen sa m pral fè a, li rive jwenn moun nan anvan, se pa fòseman yon erè sou bò pa m, men a tout sajès tou, m ka konprann fristrasyon petèt sou bò pa T-Vice la tou. Ou konprann? Se sa fè premye bagay mwen fè, mwen prezante ekskiz mwen. E piblikman, e m fè sa nan plizyè platfòm deja, e m fè l a le management T-Vice e les frères Martineau tou. But se yon bagay ki te pral rive kanmenm. E wi, nòt de près mwen an te deja pare, because se yon pwofesyonèl mwen ye. E tankou lè w ap kite yon travay, you know, you give your 2 weeks notice, oubyen, you know, ou prepare tèt ou pou sa w pral fè. Ou ranje kabann mwen. Ou konn ke m gen tout dwa a fè sa. Men se pa yon move bagay. Se pa yon kou. Dayè, se pa kòmsi kite a son bagay. Kite a son bagay ki te tèlman konfime pou ou menm, menm lè w potko anonse djaz la, lèt ou te gentan ekri, tout bagay ekri. Men pou ki rezon se aprè Labor Day ou ta pral fè konvèsasyon avè yo? What, èske se yon, pou ki rezon ou pa t fè l now, and then pou vin avè yon batè ki ka ranplase, pou kòmanse train yon lòt ki ka fè tranzisyon an smoothly until Labor Day pou ale, why ou t ap ret jiska Labor Day pou fè yo konn sa? Tankou m sot di, m sot reponn kesyon sa a. Akoz de anivèsè djaz la ki sot fete nan mwa dout lan, mwen te vle bay chalè sa a on tan pou l bese, pou l pa gate anivèsè a. Paske si m te gentan kòmsi, si m te gentan di sa anvan anivèsè a, you know, t ap gen feeling kanmenm. Ou konprann sa m di w lan, t ap gen rimè, kounye a, fokis la ta pral soti sou 28 an T-Vice. Li ta pral vin, ok, T-Vice ap fete 28 an, sa e dènye gig Marvin, e ki, you know, medya ta pral kòmanse, ok, kiyès ki pral ranplase, nou pa ta pral fokis sou 28 an ke T-Vice fè nan biznis sa kòm on top band ki fè anpil pou konpa dirèk la. So se sa k fè sa, e bon, gen moun ki petèt wè sa kòm on wrong choice, but mwen menm mwen jije se konsa mwen te vle fè l, e, you know, so that's all. But pa gen okenn bagay espesifik. Ok. E men èske peryòd nou ye la, kowona a, ki bay anpil mizisyen tan pou yo panse, pou yo reflechi, e ta jwe tou nan ou menm fè desizyon sa a, e lè w chita w al re-evalye sa w fè, epi w gade ki kote w vle ale, ou di waw, m fè tout bagay ke m te sipoze fè avèk djaz la, it's time for me to do something else. Èske se tan an ke w vin genyen kounye a pou reflechi, pou chita, ki pèmèt ke w abouti avèk desizyon sa, oubyen se bagay ki te gentan nan tèt ou depi avan kowona? Monchè, pou m vrèman onèt avè w, tankou m di w, se yon desizyon ke m ap batay avè l depi kèlke jou, e pli m ka di, ka gen yon bon 1 an ou plis. E, men, onètman, kowona, li vin fè tout moun ka reflekte pi byen, because tout moun chita lakay yo. So, lè w chita lakay ou, e ou pa gen okenn ajanda, ou pa gen okenn bagay, you know, w ap panse, e se tou nòmal ke kowona vrèman libere m de tout bagay pou m vrèman ka wè klè kote m vle ale, kote m prale pou m pran yon desizyon konkrè. Ok. Ou konprann? Because pandan m di gen 1 an ou plis ke m ap panse a desizyon an, m pa janm, m pa janm kòmsi ba kòk nan T-Vice. Mwen toujou bay 100 pou 100 m. Mwen toujou ap goumen pou T-Vice menm jan, m pa janm montre nèg yo ke m kòmanse pa sou sa oubyen ditou pa. Ou konprann? M pa konn petèt si gen yon bagay ki fè nèg yo panse sa, but daprè sa m konnen, pa gen moun ki konnen ke m te menm gen entansyon sa. E se pa trèt mwen trèt, se pa teworis mwen teworis, men se just mwen gen dwa ap kòmanse planifye yon bagay, men m pa si sou li. So, sa pa vle di m oblije pale l tou. Ou konprann? M gen dwa di, Wilfrid, m pral ouvè yon restoran la. Ok? Lide a nan tèt mwen, epi yon jou m vin kote w Wilfrid, m di, yo, m gen yon restoran. Ou konprann? Men li nan tout dwa m pou m kenbe ide m jiskaske m si sou li. Ok. Nou pa vle fè yon desizyon ki emosyonèl tou. Ok. Men si se pa t kowona, djaz la te pwograme, pa egzanp, djaz la gen yon 50 gig, yon 52 gig, èske w panse w t ap kite nan moman an la? E, paske, oubyen, èske l t ap toujou fèt nan moman an, kit te gen gig, kit pa gen gig, e ou panse moman w fè refleksyon sa a, ou abouti a desizyon final la, ou t ap toujou di mesye bon, I think it's time for me to go? Bon, pou m onèt avè w, ou tande m klè? Alo? Yeah, m ap tande w, w mèt pale. Wè, pou m onèt avè w, m pa kwè ane 2021 an, m ta pral, at least ane 2020, 2021 li t ap fèt kanmenm. Ok. Si pa t gen kowona, m panse ane 2020 an oubyen 2021, li t ap fèt kanmenm. Li gen dwa, li te gen dwa pran plis tan. Ok. But akoz de kowona, you know, li vin plis speed up the process. Because m panse kowona choke, se yon bagay ki choke le monde. Wi. Se yon bagay ki choke biznis lan an jeneral. Se sur et certain ke tout moun ap fè de refleksyon pou demen. Menm Roberto, menm Ronaldo, kòm mèt djaz. Se sur et you know tout moun nan moman la kote y ap jere la fami. Ou konprann? So, ane 2020 an oubyen 2021 an, li t ap fèt kanmenm. Li t ap fèt kanmenm. For sure. Yeah. E anpil moun, mwen menm pèsonèlman, mwen te wè w kòm yon future e ki ka kontinye avèk mouvman T-Vice la, an tèm de producing, e paske ou kòmanse antre nan sa seryezman, e èske se paske tou, se pa paske e ou pa vin, ou pa gen tout dwa sa a, paske pou fè non nan biz la fò w ap pwodui, e ou pa vle rete kòm yon senp batè. Ou vle kreye yon bagay pou kite dèyè menm jan avèk anpil gran lòt gran batè nou genyen, èske si w te gen posiblite pou enpoze pwodiksyon w nan tout fason, èske sa pa t ap bay sa pa t ap fè bay T-Vice plis tan antre ou menm avè yo? Bon, monchè pou m di w, pou m di w klè, e menm si m te bay T-Vice on hit, li t ap toujou pou T-Vice. Li t ap toujou ka plis benefisye T-Vice ke Marven. Oubyen pou, la m ap pale antanke reyalite biznis lan. Ou konprann? Because, ann pa bay tèt nou manti, biznis lan, lè w se yon gigè ou pa yon mèt djaz, gon limit. Ou te mèt, ou te mèt se ou k ap ekri hit nan next 10 ans an, men gon limit. Because se pa konsa nèg yo ap just ouvè pòt pandan yo gon bagay ke yo bati pandan 28 ans, y ap just, you know, wi yo gen dwa ban m des avantages, yo gen dwa, you know, ban m on payroll ki pi bon, but at the end of the day, it's not mine. Ou konprann? Mwen gen dwa vin travay nan Konpa Events la, Wilfrid, epi mwen grandi Konpa Events. But Konpa Events is not Marvin. Marvin is an employee of Konpa Events k ap byen travay. Ou konprann? Konpa Events is for Wilfrid. Ou konprann? So, mwen menm, se pa ke m gen anbisyon pou m al fè djaz non. Because sa pa nan lide m ditou, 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 ditou. But, se pou m just montre w ke anbisyon m plis ke HMI la an jeneral. Ok. Ou konprann? Mwen pa vle fèmen tèt mwen nan just HMI la. And se pa fòseman T-Vice, se just an jeneral, mwen gen plis bagay mwen vle fè, mwen gen nan mizik ameriken an mwen vle antre, mwen gen de lòt bagay mwen vle fè, ki pa just Haitian. Ou konprann? So, se konsa mwen wè l. Ok. Men kanmenm, pou reyalize lòt bagay sa yo, e pou antre nan lòt makèt, èske ou gentan gen kontak yo deja? Èske ou gentan gen yon moun k ap fè w pas la? Èske gen yon mach a swiv? Oubyen èske ou pral just batay pou entegre w ladan l? Èske ou gentan wè wout la? Paske lè w pran desizyon, ou di, bon, I want to do something else. Èske ou gentan wè chemen an, epi ou pral mache, ou wè limyè, w ap mache pou w al pran l? Bon, chemen, anything in life, daprè sa m aprann, menm nan mizik ameriken an, fò w goumen pou li. Si m pa t goumen pou m petèt fè tèt mwen on fason, pou m devlope talan m on fason, T-Vice pa t ap janm pran m. Wi. E se la menm choz pou mizik ameriken an. You know, wi, mizik ameriken an, li menm li gen dwa se kontak, li gen dwa se moun ou konnen, men si m pa gen talan, m gen kontak, li pa vo anyen. Ok. Ou konprann? Si m gen kontak la, ok, m rive nan chanm nan, epi pou m ap pou DJ Khaled di, ok, entèl entèl di m ou konn fè mizik, ban m tande mizik la. Mizik la pa bon. Wow. You know, that's it. Entèl entèl, se entèl entèl ki te di T-Vice, gon batè ki bon, wi, nan Karizma. T-Vice al gade, ok, misye bon, wi. Menm, e an menm choz tou, si m pa t bon tou, m pa t ap la. Ou konprann? So, anything, se goumen pou li. Se goumen m pral goumen pou m arive e kote m vle ale a, nan nenpòt domèn li ye e nan vi a. Ok. Ou konprann? E trè enpòtan, e men kounye a la, e sa w pral fè a ou poko konnen l. Li poko klè devan w, e men w jis konnen pou chapit HMI la oubyen pou T-Vice, this is it, let me try something else, and ou pral batay pou wè kisa w kapab jwenn, swa nan yon lòt makèt oubyen kisa w kapab kreye pou Marvens Bastien, pase kounye a it's all about Marvens Bastien, legacy pa w sa w ap kite dèyè, e kijan ke nou menm biznis sa a, swa HMI oubyen biznis lòt biznis yo, kijan y ap sonje w dèyè. Se pou sa w pral travay kounye a. Wi, se youn nan bagay ke m pral goumen pou li. But you know, gen plizyè lòt bagay e ke m pa oblije, you know, pèsonèl ke m pa oblije devwale la. Ok. But you know, m pa yon nèg ki, m pa yon nèg, m gen dwa se yon moun ki petèt m pale avèk emosyon, but m pa fè desizyon sou emosyon. Ok. M pa yon moun ki just leve jounen jodi a epi m di, bon, e jodi a syèl la ble, so sa vle di mwen menm m pral fè tèl bagay. Non, m pa fonksyone konsa. E so, e m ap toujou di sa, eksperyans mwen nan T-Vice, e se youn nan pi bon eksperyans ke m gen nan vi m, de ti mesye T-Vice yo, m pa gen okenn animosity, m pa gen okenn negativite, m pa gen okenn repwòch. Se mèsi sèlman m ka di mesye sa yo. Mèsi, se koube m byen ba pou m di mèsi, mèsi, mèsi. Epi pou m kontinye a Marvens e pou T-Vice kontinye a T-Vice. Ok. Are you going back to New York? Are you going back to Atlanta? Oubyen w ap toujou ret kisa k pral fèt? Bon, New York la, m pa bon, I mean, I love my city, se la m fèt, but m pa pral New York, m pa ba w manti. M pa pral nan fredi a vre. Menm. Wi. But pou le moman nou stab Miami, pou le moman nou trè stab Miami, nou trè konfòtab. Ok. E gras a Dye, e n ap goumen menn, e kote n ap swiv Granmèt la, mwen m se yon moun ki vrèman espirityèl, mwen se yon kretyen, e mwen kwè nan Yo di m ou batize notre jour tou, èske batize a pa gen pou wè avèk desizyon sa a? Non, batize a se te plis yon chwa espirityèl, malgre gon aspè espirityèl ki fè m fè step back sa a. Because gon kote mwen vle rive nan kwayans mwen e nan vi espirityèl mwen e ki fè m fè back up sa tou. Because Se pa senpleman kite djaz la, se tout yon lifestyle m ap step back de li. Because lè yon moun petèt gen dwa panse se just jwe nan djaz, non, li plis ke sa, because biznis lan plis ke sa, lè w ap vwayaje, w ap ou fè de bagay, ou rankontre de bagay, ou viv de bagay tou. E dèfwa ou menm pa gen chans lè w tounen lakay ou pou w konsantre sou de lòt bagay because mind ou san HMI la is a 24 se 24 hour business, so, you know, se yon bagay mwen te vrèman vle libere tèt mwen pou m ka di, ok, let me focus on this. Because pandan m nan T-Vice, all my focus was on the business. All my focus was on T-Vice. You know, what's next? What's this? You know, so that's why I need to step back to focus on what's next for me now. Ou konprann? Ok, but mentally, physically, Marvin is doing perfectly fine. Perfectly fine. Gras a Dye, kowona pa atake nou, kowona pa atake fanmi nou. E, bon, malerezman nou gen 2 zanmi ki tonbe pandan moman kowona. Men apre sa, e Bondye kenbe nou menm. Bondye kenbe nou e Bondye ap ouvè de pòt e imajinab e ke m pa t janm imajine tou. E gen de bagay tou, Wilfrid, ki pral pase nan kèlke mwa, nan kèlke ane ke, you know, ki pral yon bagay ki ekstwòdinè pou mwen menm, a fanmi m. E si m pa t pase chapit sa nan T-Vice, petèt m pa t ap ka ouvè chapit sa ki, ou konprann? Ok. So, everything is a domino effect. Ok. E Marv B, e men kanmenm, lòt mwa ou p ap voye yon lèt ba nou pou di nou ou entegre tèl djaz. Pase sa ap on ti jan. Non. Pase se sa k ap pale, e sa pa pral fèt. Lòt mwa nou tande Marvens nan tèl kote, tèl kote, l ap pran yon bon ti tan avan ke ou reparèt sou nou pou di nou men kisa k ap fèt, men kisa k ap fèt. Èske se sa? Monchè, ban m di w Wilfrid. Rimè sa yo t ap toujou pale because e se pa dyòlè m ap fè pou tèt mwen, but on mizisyen e kite yon gwo djaz tankou T-Vice, se nòmal pou gen plizyè djaz ki petèt ap pare pou fè dè zòf, because T-Vice se yon djaz ki gen de mizisyen ki pwofesyonèl, ki gen yon eksperyans, ki gen yon renome. E yon mizisyen konsa, se nòmal pou l pa ret atè si l vle. Ou konprann? Wi. Mwen menm se yon chwa m ap fè pou m back up, pou m pa fè seri bagay. E m ap onèt ak tèt mwen tou, sa pa vle di tou si petèt gon gig ki parèt la, m pa, you know, e sèl Bondye ki konnen. Ok. You know, because nou konnen mizik la se yon bagay ki, lè w se yon mizisyen, ou gen dwa tizè. Ou konprann, mizik la se yon bagay, you know, gen anpil nèg, yo gen dwa di yo kite mizik. Mizisyen pa janm kite mizik. Ou gen dwa kite biznis lan. Se yon dwòg li ye, wi. Menm lakay ou ap fè l kanmenm. Wi, ou gen dwa kite biznis lan. E, but, e, se pa mizik m kite. Ok. Ou konprann? E, trè enpòtan. Men èske w pa fè T-Vice dè pwopozisyon pou moun ki kapab ranplase moun ou estime ki ka fè travay la? Èske nou pa gen konvèsasyon sa a? Bon, onètman, e, bon. M pa kwè se plas mwen pou nan moman sa a. M panse, you know, lè fèk, lè gen yon separasyon, menm si se yon separasyon ki pa gen goumen, ki pa gen joure, but ap tou, you know, fò, there's still a healing process. Ok. Ou konprann? Fò m bay nèg yo tan pou yo, you know, I have to start learning how to live without T-Vice, and T-Vice has to start learning how to live without me. E, but, non, m pa fè de òf a moun. M panse se pa plas mwen. E petèt kounye si maestro a petèt mande m e sa m panse oubyen kiyès mwen panse, la petèt mwen ka toujou bay, you know, sa m panse. But m panse nèg yo konn sa yo vle fè, yo konn sa y ap chèche. E y ap jwenn sa y ap chèche a. Ok. E Mav B, e zanmi m, kontinye batay, kontinye milite, you a young guy. E ou gen anpil mileyaj devan w toujou. Nou swete whatever aktivite w ko antreprann nan, depi n ka pote èd nou avè w n ap fè l, paske w se yon jèn, e kanmenm nou swete tout sa w fè ou fè siksè ladan l, salye madanm, timoun, I hope everything is ok, nou konnen gen anpil lòt bagay, epi nou ta konte rejwenn ou nan biznis la paske ou te pote yon anplis kanmenm, etan ke yon jèn ki t ap jwe, e producing, e m panse gen moun k ap santi l, men pafwa nan lavi fòk gen separasyon, e ou pa janm konnen kisa w pral fè demen, ou pa janm konnen ki lòt pòt ki pral ouvè, ki opòtinite k ap vini, e se de menm pou T-Vice, e tou senpleman m renmen li fèt amikal, pa gen joure, kote ke pou w ap joure a djaz la, pou djaz la ap joure w, nou fè l an pwofesyonèl, e m di w mèsi pou tan ke w ba nou pou te pale nan show a, pou te pote eklèsisman pou nou. E pou fanatik T-Vice, ou konnen depi gen separasyon, gen fanatik ki toujou fache, li toujou pran fanatik yo tan pou yo ajiste yo. Ki mesaj ke w genyen pou tout fanatik sa yo ki te renmen w anndan djaz la, ki te ba w sipò 100 pou 100, epi jodi a ki wè ke ou prale? Ki mesaj ou gen pou yo? Bon, sèl grenn mesaj mwen gen pou yo se mèsi. M ka di mèsi Vice Nation son, nou konnen djaz sa e se youn nan djaz ki gen de fanatik ki k ap kòmsi se tankou Brezil, Ajantin, Argentina, ou konprann? Fanatik djaz sa se de moun ki k ap mouri a Vice la. Lè yo di yo se fanatik T-Vice, y ap goumen, y ap rache pou djaz la. E mwen senpleman ka di mèsi a tout Vice Nation, tout fanatik, tout, you know, gen anpil fanatik ki ekri m tou, ki di m mèsi, you know, ki di m, you know, ki ban m de bon konsèy, de mo de ankourajman, ki montre m ke se pa paske m nan djaz la sèlman ke yo te renmen m, epi kounye a yo just bliye m. Ou konprann? Moun, se de moun ki, menm jan avèk ti mesye T-Vice yo, m konnen jounen jodi a, si m gon pwoblèm kounye a la, m ka rele Reynaldo. M ka rele Roberto, m ka rele La Madre. Ou konprann? Se konsa relasyon an te ye. Menm si m pa nan djaz la antanke yon manm ankò, men m panse nou fanmi nan yon sans. Ok. Ou konprann? Men si tout fwa, kesyon sa fenk moute nan tèt la, si tout fwa ou ta panse pou fè yon tantativ nan yon lòt djaz ankò, ou pa pral kòm Gigi ankò, kounye a se mèt djaz, mèt afè pou ye, pou ka kreye sa w bezwen kreye a oubyen depi kòb la bon w ap fè l? Kesyon sa, kesyon sa, sa son bèl kesyon. M pa pral di sa because m pa vle met tèt mwen kòm on nèg ki pral, m pa janm on nèg ki like mèsenè nan sans sa, kòm si yo fò w ban m sa oubyen m pa la. I'm always the guy that's always looking to compromise. Dèfwa li konn on bon bagay pou mwen, dèfwa li konn on move bagay pou mwen. So, m pa pral 100% reponn kesyon sa, di wi pou m ta antre nan djaz, fò yo ban m this. Because si nèg la gen biznis li la etabli deja, wi, m gen dwa s on bon grenn, m gen dwa s on ekselan mizisyen e m pote an plis pou djaz la. Men sa pa vle di pou m just parèt paske yo fè òf avè m pou m kòmanse on move nan kay la epi m di bon m pa vle couch sa, m pa vle sa, kabann sa pa bon. Non, si se si, si gen de bagay ki pa bon, se si nou ka toujou negosye. But m toujou kenbe on ligne de negotiation nan tout sa m ap fè nan vi a. Ou konprann? De tout fason, Marvens, mèsi pou tan an, e mèsi pou tan an, pou tout klarifikasyon ke ou pote, paske te gen anpil pale anpil nan lari a. M panse ke l pi enpòtan lè n pale avè w, ou menm ou di l jan l ye a, pou ka mete tout moun an iz, pou se pa anba tab n ap pran nouvèl pou n vin bay, men pale avè w dirèkteman, m panse se sa ki pi bon chwa a. Mèsi pou tan an zanmi m, epi n swete w tout sa w fè yo bon pou ou. Mèsi anpil, se te yon plezi pou n te fè yon ti dyalòg ansanm. Bon Wilfried map diw mèsi, map di platfòm nan mèsi ankò, ankò m pap janm sispann dil map di la fami Matino T-vice, Vice Station mèsi anpil, mèsi nou se de moun ki konn viv ak moun, nou se de moun ki konn sak rele imen parèy nou e pa kite moun ki petèt vle fè zen pale nan tèt nou, di m te di sa oubyen vice versa. Nou gen dwa separe sur scène, nou gen dwa separe business wise, men m ap toujou, nenpòt sa m ta bezwen de mwen, m ap toujou la, m ap toujou priye pou nou, m ap toujou swete Bondye kouvri nou, Bondye ba nou success, e Bondye ba nou sante, Manmi Jessie, mwa, e tout fanmi, e tout pitit Roberto, tout moun, m renmen nou tout, e m la Vice Nation, tout mizisyen e T-Vice ke m te gen chans monte stage avè yo, mèsi anpil, mèsi pou de bèl moman, mèsi pou tan sa yo, e se mèsi sèlman m ka di brother. Mèsi anpil Marvens, se te yon plezi. Ok brother. Sa se te Marvens Bastien ki te ap pale avèk nou live an dirèk konsènan depa l andedan T-Vice. E nou tande l, nou tande l, e gen anpil pawòl ki di, e Marvens di l pa prale, e men kanmenm se, e n ap ret tann, e Marvens di l p ap fè yon pa, kite a se yon bagay li ap panse avè l depi lontan, e nou tande, e kilè l ye la, e Jean? Oh, ok. E m panse li enpòtan, e bon m ba nou yon ti distraksyon ankò, nan menm mizik sa, epi apre sa n ap tou e pliye pou n ale. Si yon jou sa ta reyalite, konplikasyon prekarite, sa ka kite nou konn tout sa nou viv deja, men n pa konn sa lavni sere. Ann pwofite chak jou Bondye ba nou. Nou se Landa. Pwofite, Marvens Bastien, T-Vice. Pa gen lòt fason pou m eksprime tout santiman mwen gen pou ou. Pa etone si m afiche non nan tout lari. Mwen pare pou mwen fè w souri. Se pwomi e se pou lavi. Tout egzistans ou, m ap toujou la pou m akonpaye. Ta renmen pale a de twa fanatik T-Vice wi. Fanatik T-Vice. Nap fèl menm jan, jan nap pran 5 kòl. Epi pou n ale. Marvens Bastien di goodbye. Nou tande tout sa ki di la. N ap ouvè liy telefòn nan, n ap pran 5 apèl nan 954 607 21 31. N ap mete WhatsApp la ouvè tou. Sèlman 5 kòl. Marvens pale. Èske nou panse e Marvens e. Loubens Louis gen lò fache. Si gon grenn moun ki fache, se ou. E pou w di w pa t renmen jwe a. Bon w pa renmen l ou fache konsa. M pa ka konprann. M pa ka konprann. Kilè nou nan manti a tèt nou? Bon w pa t renmen jwè a, ou ta sipoze kontan. 3 pou 5 alo bonswa. Wi Fritz sa kap fèt? Nou Jersey nan kay la zanmi m kijan w ye? M di w sa, e mwen pou premye moun ki rele. Ou toujou premye wi. Ou toujou premye wi, pa gen jwèt ladan l. Sa w panse de sa? E T-Vice, Marvens ale, e gen anpil rimè ki ta. Wi Fritz, anvan m pale yon ti bagay. Ou konnen fò ban m yon prim man, paske Like depi depi day one man, ou se yon ou se yon se yon gwo fanatik mwen ye menn. Sa w bezwen, kisa w bezwen, pale avè m, kisa w bezwen? Oh, m sonje mayo 3 pou 5 lan, m met mayo 3 pou 5 lan men. Prèske chak, m fè nan stil, m al nan gym avè l. You know, 3 pou 5 mwen, logo 3 pou 5 mwen make South Point. Non, epi tou, m gen album JB sa te mwen, m pa te bagay sa, non, m mete l la madanm mwen. Enben, m ap voye, m gen gode 3 pou 5 wi, m ka voye gode ba ou. Èske ou bwè te? Gode yo pa pou bwè alkòl sèlman. Ou bwè te, bwè dlo, e ti te jenjanm madanm ou ka fè pou ou, avan w al dòmi, si w vle bagay sa yo, nou ka voye pou ou wi. Oh, m pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, enben WhatsApp mwen, WhatsApp mwen adrès ou, epi n ap voye, n ap voye e 3 pou 5 pou a tout la madam. Lè n ap bwè pou nou tout ka bwè ansanm, pou pa gen jalouzi, e pou nou n ap voye pou tout moun nan kay la, pou tou le de moun satisfè, ok? Yeah, no, no, thank you, thank you, thank you. WhatsApp mwen, WhatsApp mwen ni adrès ou epi m ap fè sa pou ou. Yeah, m ap fè sa kon fin pale. Bonjou, Wilfried, man, m di bagay. Nan bagay Marvens lan, man, I think something happened. But, ou konnen, maybe Marvens pa pale oubyen T-Vice pa pale. Se menm jan, lè w te marye a yon fanm, ou fè 10 an a yon fanm oubyen ou fè 7 an a yon fanm. You know? E pa tout bagay ke fanm nan fè w, ou pral nan lasosyete pou di ka men sa k te pase, men sa k te pase. Gen de bagay ki te rive ou menm avèk madanm ou ki te pase, sa rive, sa rete between mwen menm avèk madanm mwen. You know, even though nou separe, you know? Men m panse menm gon bagay kanmenm ki rive. Wi, wi, Bondye, sa di wi, pou wè ou non djaz, T-Vice, you know, kòm yon gwo non, menm jan Klass, menm jan gitaris Klass la te kite a, kòman mwen se ankò, Bellegarde. You know, te gon bagay behind it, Wilfried. Wilfried, I guarantee you, Wilfried, gen yon bagay ki dèyè bagay Marvens lan menm. M pa kwè, m di nan Marvens, ou kapab wè Marvens, jan misye ap pale de, misye ap pale nan, misye bay konpa, Konpa Magazine yon interview, plis maten an misye te pase nan Dadou Couleur avèk ou menm, ou kapab wè Wilfried, misye pa anvi ale. Wi. Ou ka wè, ou ka, non, jan misye pale menm, misye pat anvi ale. But something happened with it. Epi tou m wè, m ap di tout mizisyen, tout jèn mizisyen k ap vini menn, swiv jan Marvens ye a menn. Premyèman sa misye fè, misye fè yon lèt. M di nan, epi tou misye bay lèt ale a T-Vice, jan misye fè a, li byen fè l menn. Epi tou, T-Vice ap toujou, menm lè jan, ou konn lè w fèk kite avèk yon mennaj ou, oubyen madanm ou, like, lè w fèk kite, nou tou lè de ap hurt. You know, moun ki fè, moun ki te antò a ka plis hurt. But nou tou lè de ap hurt. I mean, I hope, man, pou T-Vice, man, just repale avèk Marvens, man, you know? Repale avèk Marvens, paske kounya ou pa gen yon new batè. Batè a pran anpil tan jiskaske djaz la vin gen yon jeu d'ensemble. Ou kapab wè djaz la tèlman gen yon jeu d'ensemble, Wilfried, basis la ki t ap fè gig lan menn, tèlman Marvens t ap byen jwe dèyè a, ou kab wè se Marvens ki te chèf ban dèyè a menn. Ou wè misye, I mean, si Marvens pa t yon bon batè, new basis la pa t ap ka jwe. Ou mèt wè new basis la fò, misye pa t ap ka jwe. I hope T-Vice man, pale a Marvens man. Non, men I mean, just ba misye, ban m di w Wilfried, men sa k pase T-Vice. Ou konnen like nan gwo konpayi sa yo Wilfried. Lè w pran T-Vice, ou pran Zenglen, lè w pran Nu Look, lè w pran Klass. Sa vle di Wilfried, lè w nan bagay sa yo, se tankou se yon konpayi l ap difisil pou jan w ta vle ye an. Paske biznis lan gentan la deja, e tankou se yon kay ki fèt. Ou vin anfèmen yon kay, ou pa ka di moun yo pou rache fenèt sa, met fenèt sa la, m di nan, sa vle di gen yon bagay kanmenm ki rive. Epi, T-Vice se yon djaz menn, li pa fasil pou jan w ta vle l ye a. Se menm bagay la ki rive avèk Olivier. Se menm bagay la ki rive a, ki te rive avèk frè Medjy an. Medjy an, frè Medjy an, which is, kòman misye rele ankò? Reggie Music. Yeah, se menm bagay sa ki rive osi. Gen yon bagay behind it. M di nan, m ka konsidere T-Vice ankò. Pa kite gwo bagay sa. Bay misye yon sòm kòb menn, ofri misye 100 000 dola Wilfried. Youn nan bagay ki pi enpòtan, youn nan bagay ki pi enpòtan, Marvens di kèlkeswa sa l ta reyalize, sa l ta fè pou T-Vice, l ap toujou anba T-Vice, se T-Vice k ap toujou pran kredi a pou li. Epi, bon, epi men sa pase Wilfried, li lè kounya pou djaz yo kòmanse ap ouvè pòt lan. kite pis mwen vin yon share owner. Menm jan Apple fè l, man. Menm jan UPS fè l, man. Menm jan FedEx fè l, man. Vin yon, vin bay. I mean, moun nan ka, pa egzanp, si m fè 10 an nan yon djaz, right? M ta dwe sipoze gen yon share. Nan share a, a pa vle di m pa bezwen gen menm pousantaj kòb avèk owner a, non. But the fact that mwen gen yon share nan konpayi an, m kapab bring ideas, m kapab, I mean, e sa pou pase, se pa sa pou pase, Wilfried. Biznis lan ap toujou rete kote a. Nan tout market, Wilfried, depi w gen yon tan ladan l, ou ka mande, ou ka vin yon part of, I mean, konpayi, ou ka gen yon share ladan l. Pa egzanp, nan konpayi m ap travay la kounya la, I mean, I see myself from 5, I mean, 5 an k ap vini nan la, m dwe sipoze gen pwòp kanntè pa m, pou m ap travay, pou m gen yon share nan konpayi an tou. Se sa pou nèg yo fè, men. Nèg yo pa ka manje tout aransò a pou kont yo. Tout pwason pou kont yo, epi tou ou ba nèg yo zo an. E sa k ap rive nan ni Nu Look, ni T-Vice, ni Nu Look Next. I guarantee you. W ap wè, wè si kowonaviris la fini kounya la, yo di klèb ka ouvè nan Miami, w ap wè, Nu Look ap pèdi kanmenm youn nan mizisyen yo, paske m pa konprann Wilfried, men nèg yo dwe sipoze pase pi, I mean, m ap konseye Arly, kòm Arly gen yon bachelor degree nan biznis, m ta konseye misye, men, repanse. Repanse bagay yo, men. M di nou pa manje tout pwason an, epi ou ba nèg yo zo a, men. Malere Wilfried. Mèsi anpil, zanmi m. Zanmi an di pa manje tout pwason an, tout vyann nan, epi se zo a pou lòt moun ap jwenn. 3 pou 5, alo, bonswa, you live. Wilfried. Yes. Kòman nou ye? Nan fòm, nan fòm, wi, tande m nan telefòn nan dirèkteman. Yeah. Sa w konprann? Mwen rele pou m ba opinyon. Mwen rele pou m ba opinyon pa m konsènan depa Marvens. Ale non. Youn nan bagay ki gen, youn nan bagay ki genyen, si mèt dosye a pale, sa vle di ke youn nan bagay pou n kwè se li menm. Wi. Paske tout lòt bagay nou ap di yo, se spekilasyon yo ka ye. Paske si l pale, se li menm ki pi byen plase pou l di kisa k pase. Wi. E anplis de sa, mesye, apre dosye kowonaviris sa k vin pase a, se la pou yon nèg vin konprann. Sa vle di tout moun ap reanalize plan finansyè yo. Wi. Sa vle di ke lontan nèg la te gen dwa konnen li gen 52 wikenn, nan 52 wikenn nan l ka jwe prèske 90 fwa oubyen yon bagay. Men la, jan w di misye a, èske lide sa l te gen pou l pran lane sa? Nèg la te gen dwa te gen lòt plan li t ap aranje depi avan sa. Men kounye a, vi dosye kowonaviris, gen anpil djaz ki pa jwe, jan nou t ap pale a, gen djaz ki pran kòb, ki pa bay mizisyen ase kòb, gen djaz ki fè live, ki pa bay mizisyen. Men nèg yo tou yo gon fanmi. Sa vle di nèg la gen dwa nan biznis lan, se pa tout moun ki nan biznis ansanm avè w ki wè biznis lan kote l ye a. Nèg la gen dwa gen biznis lan, se ranje l ap ranje kò l pou l fè yon lòt bagay. Li te gen dwa te gen plan sa pou 2021, pou 2022. Wi. Men apre kowona, jan sitiyasyon an vin prezante la, djaz kanpe. E nou p ap bay tèt nou manti, T-Vice se yon djaz k ap eseye resòti. Bon, m se fanatik T-Vice mwen ye. T-Vice se yon djaz ki ap eseye resòti nan divizyon kote T-Vice te ye a. T-Vice ap gade pou wè si l ka mete tèt li anlè a nan ran yo ankò. T-Vice se non l avèk estrikti l k ap kenbe l. Wi. Men sur le plan de production avèk sa T-Vice te reprezante, kote w konnen chak semèn, chak wikenn w ap jwenn T-Vice la, l pa konsa ankò. Mesye nou pa ka bay tèt nou manti. Sa vle di ke nèg la tou, menm lè li menm si l nan T-Vice, sa vle di fòt la se pou yo tout, men nèg la gen dwa di, hum, kote ke m te gen 52 wikenn, m ka di 52 oubyen 104 bal a tan, men kounye a la l pa ka kalkile l konsa. Men pandansetan, bil nèg la toujou menm, madanm, pitit, tout bagay sa yo. Èske w konprann sa m di w la? Kounye a gen anpil timoun tou ki pa al lekòl, se lakay ke yo ye. Sa vle di ke èske sa se pa yon lòt bagay ankò? Èske si madanm nan al travay, èske misye li menm se pa li menm ki ba rete pou gade timoun nan pandan l lakay la? Paske tout sa yo mesye avèk kowona fò n gade yo, sa vle di ke mwen menm m pa ka di ke T-Vice avèk Marvens pa gen anyen, but se sa ke misye di. Men si n ap teni kontèks yo, yow, sa vle di tout nèg la kounye a ap chèche plan B yo. E ou oblije paske anpil nèg nan HMI la, mizisyen si yo pa t gen plan B kisa yo t ap fè? Konprann? Sètadi ke men Ayisyen plis renmen kòmsi ap tire kòd la pou di entèl gen rezon, entèl gen tò, entèl gen rezon, entèl gen tò. Men chak moun granmoun pou fè sa yo vle. T-Vice genyen pou l jere biznis li nan jan k ap bon pou li, Marvens genyen pou l jere tèt li nan jan ki ap bon pou li. Fò nou evite kòmsi ap tire kòd, kòmsi mete Marvens anfas T-Vice, T-Vice anfas Marvens. Dayè, Marvens pale, menm lè ke nou gen dwa pa janm tande vèsyon Roberto ou pa, men kounya la, jiskaprezan, nou rete sou sa Marvens di jiskaske ta gen yon vèsyon. Se moun ki kite a ki pale, si l akize djaz la, djaz la ka reponn, men Roberto a T-Vice pa gen anyen pou yo di nan sa. Non, Marvens pale klè. E jiskaprezan li pa akize T-Vice non, li pa di T-Vice, li pa di anyen, sa vle di li pale nan sans pa l, nan sa k ap bon pou li, e jiskaske l prale, l di w konsa ke li fè youn nan pi bon eksperyans nan vi l, e pandan l ap fini an nou wè sa, l salye tout moun yo, ke li gen ipokrizi ou pa, sa vle di ke mwen menm, se ke misye pran yon desizyon li santi ki ap pi bon pou li nan vi l. Epi that's it, depi konsyans misye klè, epi se sa. Epi Marvens se yon bon batè, se yon mizisyen li ye, li ka, m pa janm di ke l ka toujou nan mizik. Konsa tou gen anpil lòt nèg ki gen dwa al fè lòt bagay tou, paske deyò a gen anpil bagay nèg yo ka fè. Dèfwa moun yo toujou wè kòmsi yon mizisyen tankou yon nèg ki vini vin jwe nan yon djaz. Men gen anpil nan nèg yo la k ap jwe mizik tou, nèg yo gen lòt bagay yo, yo gen digri, yo gen bachelor yo nan lòt bagay, yo gen lòt bagay ke yo ka fè plis ke sa. Men si nèg la ka fè yon bagay ki bon pou li, epi kontinite avè yo, kontinite avèk T-Vice ke yo jwenn yon bon moun ki ranplase misye, epi ke misye siksè nan lavi pa l, Wilfrid, epi kenbe la menm, kontinye travay ke w ap fè a menm. Mèsi anpil, se te yon plezi pou n te fè yon ti dyalòg ansanm. E 954 607 21 31. E Marvens ale, Marvens pran yon lòt direksyon. Ann pran moun sa rapid. 3 pou 5, alo bonswa. Alo bonswa 3 pou 5, kòman nou ye? M anfòm wi, ki kote ou branche avè m? M ap koute depi West Palm Beach, Florida. West Palm Beach, kijan w konprann depa Marvens andedan T-Vice? Bon, byen ke m pap tèlman rete sou dosye Marvens lan non, men gon dosye m wè ke nou vle, nou pa pale de li menm. Ki se? Dosye sa kap pase andedan New Look la. Se tankou m wè byen tout animatè bouche zòrèy yo, jis yo pa vle pale de li. Kisa l ye? Paske gen de Paske gen 2 mizisyen ofisyèlman ki kite New Look petèt se mwen nou pa pale de li byen ke yo. Zanmi m, m ap pale avè w, m ap ba w tan. Ki mizisyen ki kite Nu Look? Bon, T-P kite Nu Look, byen ke lè l te antre a l pa t ofisyèl, lè l soti a l pa ka ofisyèl tou. Tande, tande, zanmi m, tande. Ou rele, fò n pale. Ki kote w jwenn enfòmasyon T-P kite a? Bon tout enfòmasyon mwen jwenn paske bagay la ap pale tout moun ap pale de li se tankou se yon bagay yo pa ka bay sous la vrèman men se yon bagay ke Tande, tande zanmi m Bò isi a nou pa fè nou pa voye moute Dimanch lan m ta tipi Yè swa m pa la tipi Bagay kite nu look la pa gen sa pyès ladanl. E djaz li genyen an kòman l pral fè jwe ansanm avèl? Li te toujou gen djaz li te toujou gen djaz la wi. Ou serye? Alo? E premye fwa w tande Relax? Bon kanbyen menm si Relax pral pwograme nan menm jou avèk Nu Look sa k pral pase? Ou di sa se si ou di. Ok si yo pwograme nan menm jou. Si yo pwograme lè sa rive na konnen. Men pou le moman zanmi m avan. Ok poukisa n pa ok eskize m Wilfrid konpa Evens paske m vrèman apresye fason ke ou elabore lè w ap pale ansanm avèk swadizan kèlkeswa moun ki rele nan emisyon lan. Ban m di w ok si ke mwen menm mwen se maestro yon djaz kòman fè m kapab sou 2 plato alafwa? Tipi pa maestro. Tande, tande zanmi m, bon m di w yon bagay. Okòmansman, mwen menm, m pa la pou m defann Nu Look, m pa la pou m defann Tipi. W ap tande m? M ap di w sa ke m konnen. Nu Look te gen pou l al Ayiti le 22 out, pou yo t al fè bal 22 22 nan Karibe Hotel. Lè, se yon bagay ke yo pran a la dènyè minit. Lè. A la dènyè minit yo te vin pran desizyon, sa k fè w wè pa t gen pwomosyon, pa t gen anyen ki te fèt pou li vre. Lè yo vin finalman pran desizyon an pou y ale, Nolok t ap desann pou l fè on wikenn, yo pa t ap sèlman fè 22 a sèlman. Yo t ap desann pou yo fè plizyè gig. Ebyen, lè yo vin, kite, m ap ba w enfòmasyon ke m konnen. Lè yo vin finalman finalize tout bagay, pou tout bagay fèt, mizisyen, gen 3 mizisyen ki pat gen, ki pat disponib pou yo fè gig la, pou yo desann Ayiti a Nu-Look. Paske se yon bagay ki planifye a la dènyè minit, yo menm yo te gentan gen angajman pa yo. Paske yo pat konnen djaz la t ap jwe. M ap pale w de Tipi ki te gen Relax, ke l genyen depi 10 an. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon, paske Ok. Ban m yon mosyon. Ou santi l nòmal si ke mwen m nan yon djaz, djaz la pral jwe pou m pa ta okouran de djaz la ki pral an Ayiti, swadizan, m se mizisyen djaz la, ou panse ke tou, si ke mwen menm nan yon djaz tou m t ap gen ase de pouvwa pou m di ke m pa pral an Ayiti avèk djaz la, si pa gen yon pwoblèm ki poze nan tèt fòmasyon oubyen nan ekip sa? Zanmi m, tande sa m pral di w. W ap travay, ok, wè, w ap travay nan konpayi events la. Yeah. Ou off jodi a. M gen yon moun ki rele ki pa vini. M bezwen yon moun ki pou travay jounen an. Lè m rele w lakay ou, w ap di m, ba w evalye schedule, kisa w te gen pou fè pou w wè si w ka vin ede m. E pa vre? Paske se jou, se jou off ou. Ok? Nu-Look sou poz pou le moman, biznis la sou poz. Depi w pa jwe live, ou pa jwe. Nan peryòd sa a, èske w pa panse tout mizisyen ap jere bagay pèsonèl pa yo? Enben, lè gon desizyon ki pran a la dènyè minit ke yo vin fè l, mizisyen an li menm, ou pa t gentan ba l notis la depi lendi, li te gentan pwograme sa pou l fè nan wikenn nan. Si w pwograme nan wikenn nan, èske w panse se yon bagay k ap osi fasil pou l cancel sa l te sipoze fè nan wikenn nan, jis pou l fè sa w te, sa w vle a, malgre ke l pa t okouran ke nan wikenn nan ou ta pral fè yon bagay? Bon, sa w di a, m pa di w manti non, e m pa gen dwa di w sa tou paske se yon reyalite ke w ap ban m oubyen yon verite w ap ban mwen, men kanbyenmenm m santi gen kèk bagay ki kache ki poko vle pale paske de tout fason bagay yo la. Zanmi m, tann mwen. Ti Wadson gen madanm li ki travay, nan peryòd sa se li menm ki jere fanmi li k ret lakay. E pa ti Wadson. Nou gen basis la ki se Deco ki te gentan Atlanta nan peryòd Nu-Look ta prale a. Li te gentan gen yon angajman li te Atlanta. Ou tande m? Ok, m ap tande w. Nou gen Tipi ki te gentan an preparasyon pou Relax ki se gwoup de jèn zanmi l ke yo jwe ansanm, yo te deside pou yo fè yon live. Kit djaz la retounen, djaz la pa retounen, yo te deside pou yo fè yon live, yo t ap fè l. 3 Ban m di w, Wilfried, eskize m wi, ou pa di Tipi, lè w pale a Tipi pou w di Tipi kòman ke l ap, pandan ke li nan New Look epi li gen swa kòman djaz la rele ankò, Relax, kòman l pral fè jere 2 djaz alafwa, ou pa pale avè l de sa tou? M pa janm poze l kesyon sa. Ah, li t ap enpòtan. Enben, m a poze l li pou ou. Dakò, mèsi konpa Evens. Enben ok zanmi m. Ou friz. Bon fò n ale wi. Ase fò n ale. Zanmi an di n ap kache nouvèl. Byen vle w di wi yo kite wi. 3 pou 5 pale avè m. Wè Wilfrid, bagay Marvens la se yon bagay byen senp li ye. Nèg la wè se jèn gason n ye, li wè nèg T-vice yo travay jodi a yo gon bon vi e misye wè rete anba T-vice touche gig la l pap bon pou li e l wè l gen potansyalite l ka fè yon pakèt bagay. Misye al misye fè bak pou l al fè afè pa l de pou l wè kòman li l ka ede demen si Dye vle. E Wilfrid, patnè sa ke w t ap diskite avan pou afè Nu Look la. Wilfrid ou panse si Relax pa t djaz misye, ou panse li pa t ap si se yon lòt djaz li pa t ap cancel gig lòt djaz la pou l ta pou l te asepte jwe nan Nu Look? Ou panse babysitter a nèg yo pa t ap peye kèlkeswa konbe kòb li ye pou yo bay pou yo bay yon moun fè babysitter a? Wilfrid gon bagay kache. Ou tande? E Relax se sa yo di Relax retounen. Si Relax retounen Wilfrid, bon bagay, nèg yo pap kite djaz, djaz yo pou Nu Look. E nèg yo jwenn anpil moun kap ba yo konsèy la, kenbe djaz yo, djaz yo ap byen jwe, e se bèl moman pou yo tounen a djaz la. Ou panse nèg yo, ou panse nèg yo, ou panse nèg yo, nèg yo ka toujou jwe a Nu Look. Men depi nèg yo retounen vre, Nu Look ap pèdi yo. Ok. Son verite, Nu Look ap pèdi yo. Ok. Men èske, men èske ou ka di l kite? Non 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 si nèg la pa dil kite non paka dil kite men gon sistèm. Zanmi m, mwen menm mwen pale sa m konnen. Lè m pale a mizisyen an, sa mizisyen an di m. Wilfrid talè, Wilfrid talè, ou konn kisa k konplike bagay la? Mizisyen Arly, mizisyen Arly paka soti pou l al jwe nan lòt djaz non. Arly ayisab nan sans sa, Arly pito peye nèg la gig la wi. Li pa dakò pou mizisyen al jwe nan, al fè gig nan djaz non. Konbyen gig li peye deja pou mizisyen an pa al jwe? Ou fou Arly pa dakò bagay konsa e si w gen priyè Arly la pa di gon djaz la k bezwen al fon gig pou yo pran mizisyen Arly. Zanmi m Wilfrid zanmi m gade Arly Wilfrid Arly son gwo maestro si Arly pèdi nèg yo Arly ap jwenn jèn men Arly mèt kòmanse aranje l Arly ap pèdi nèg yo. Enben. Wilfrid, bagay kowona sa Wilfrid, bagay sa vin afè kòb ki bay sa, nèg yo vin wè lè w gen pwòp biznis pa w, se avantaj pa w li ye Wilfrid se sa k ap fèt la ou pa wè? Lè yo gen pwòp biznis pa yo, nèg yo wè tout nèg yo pran gwo lajan yo se yo met lajan yo nan pòch yo epi yo menm yo gen pwòp biznis pa yo kounya pou y ap kite biznis pa yo kounya Wilfrid je tout moun ouvri on moun vin wè lè w gon biznis nan America ki egziste ki sa l bon pou ou kounya. Chans sa yo happen one every 100, on fwa chak 100 tan oubyen chak 50 tan. Ok, sa nou jwenn la nou pap jwenn ni ankò. Tout moun ki gen biznis sa fè soti yo wi frèm. Sa nou jwenn la nou pap jwenn ni ankò pou yon lòt 50 an ankò. Ok. Bon Wilfrid kounya bon ou menm ou deja bon la nan bon se bèl lè pou ou jodi a la konpè konpayi vent leve lopal la bèl bagay. Zanmi m m ale papa pase ou soti pou kraze cho a kounye a w di zanmi ap pèdi moun. E pa kraze e pa verite cho sa e verite k pale la menm. Enben ou fin bay verite paw la papa. Verite paw. Sa se verite paw sa se verite paw e men kanmenm e m pa ka nou gen yon zanmi kap rele la sou whatsapp la. Whatsapp Whatsapp pale avèm. Whatsapp Ricardo Ricardo Jeanty pale avèm. Bon zanmi an genlè rele lap tann se lèl tande vwal poul poul pale nou pa gen sa. 3 pou 5 pale avèm dènye moun dènye apèl. Bonjou Wilfrid. Aha. Tout moun kap pale Eske eske pa nan nu look se sèl Arly Arly Alix Nozier avèk avèk batè a eske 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 Arly menm di nèg yo te nan djaz la eske Arly menm te mete yon nòt deyò pou di konsa map prezante w Tipi Ti Watson Deco avèk kibòdis lan poukisa moun ap fè pale anpil sa mwen di Wilfrid Arly pat Arly pat prezante ankenn moun. Epi lè epi lè yon moun gigè, moun nan ka kanpe nenpòt lè. Yeah, yon moun lè yon moun gigè Wilfrid, bon m di w bagay, lè yon moun gigè men, lè yon gigè e pa se e pa egzanp mwen menm kounya m jis m di mwen gen yon part time job m travay dèfwa m travay samdi like si mwen vulnerable right yo rele m m ale si m pa like si m gen yon bagay ke m ke plan avèk madanm mwen pitit mwen ke m ap sòti. Tankou pa egzanp mwen, mwen a madanm mwen nou sòti chak chak de chak dezyèm dimanch n al manje. Ou panse pa egzanp m nan travay mwen kounya m a madanm mwen m ap manje epi tou pou yon bòs ta pèmèt ou rele telefòn mwen pou m di ka vin travay? Non monchè, m di yo pa egzanp ou frè m di w bagay. Gon lè ou ta pale ou te di konsa ou kont ou renmen jan nèg yo ap fè biznis la nèg yo ap fè gig nan lòt djaz but nèg yo pa kite djaz yo menm. M kontan jan nèg yo ap jwe la menm bon m di wè JB JB son nèg ki konn jwe vre Tipi konn jwe vre menm but fò nèg yo aprann Fò nèg fò jèn mizisyen yo kounya kòmanse ouvè je yo pou pou yo pou yo fè tankou Dano avèk Roody Delphin ou mèt ki vle non nèg sa yo fou yon moun fou yo ye se vre but gon egzanp pou nèg sa yo pran sou yo gwo nèg sa yo Wilfrid e ui e ui e pou nèg yo ret nan djaz yo pou yo toujou jwe mwen menm m bezwen wè mwen menm ti relax pwograme Samdi, Paske samdi k ap vini an la, epi nou pwograme samdi demen an la, m ta renmen wè kòman, kòman, kòman jwèt la pral jwe. Non, li pa, Tipi pral la. Sa m konnen sèlman, non, wi, sou Vibes. Tipi pa nan doudout. Ti Watson pa nan doudout. Kibòdis pa nan doudout. Paske yo pa t prezante nèg yo, baby, Wilfried. Si w di m Disip, si w di m konsa ou pa wè Ralph Fernandez la nan Disip demen si Dye vle la, m ka poze tèt mwen yon kesyon paske yo te prezante Ralph Fernandez tankou se yon maestro, tankou jan yo te prezante Ti Michel nan Disip kòm nouvo gitaris Disip. La, kòm m pa t wè Ti Michel, m gen konnen Ti Michel pa nan Disip ankò. Bon, si m pa wè Tipi, Ti Watson, kibòdis lan avèk Deco, pou sa moun ap fè pou sa? Èske nèg yo pa, èske moun yo pa wè Nu Look pa gen Nu Look, gen Arly and Friends, depi lè Gazzman kite an, ou ka wè, tout moun yo ka wè sa. Epi tou, gen yon entèvyou ou te fè avèk Arly, ou te mande Arly èske l ap met yon jèn chantè bò kote l. Lè sa a, m tèlman fache menn. Arly di non, li pap mete okenn jèn chantè bò. Arly di nèg la fè yon bagay pèsonèl Wilfried. Pa gen Nu Look. Èske Nu Look te prezante Tipi? Ay pou moun nan, moun nan bay moun tèt mwen tèt pwoblèm. Valè bèl jan si genyen men. Ka jèn yo chèche yo tou monchè. E sa, e sa karyè, depi talè wap jwe yon bèl mizik Take off la, yo la ap joure. Joure anba. Epi bèl mizik yo, bèl mizik. Kite w bay pi pwochen de la, ap di se pi gwo mizik ki genyen. Se sak pa bon an. Wap byen pale. Yo, pa egzanp, 3 mizik ou jwe Wilfried, tout 3 mizik yo bèl ui, yo chita la oh mizik la pa bon, chantè a pa konn chante ok pran menm mizik sa Wilfried ba Pipo chante wap wè se pi gwo mizik e wè jan de djaz sa yo relax man, relax se yon album ki bèl ki te pi bèl ke tout album ki te sòti no yo pap ba ti jèn yo chans yo non but yo ta renmen wè yap etire ti jèn yo nan djaz yo pou kapab wè nan djaz pa yo. Li lè Wilfried mwen m kontan wè wè corona virus sa ki vini an la Wilfried m kontan menn m kontan pou tout li lè kounya pou tout nèg yo corona virus la ouvè je tout nèg tout bigè yo gen lòt bagay nou ka fè mesye pa egzanp mwen menm wè Wilfried m travay 3 jou sèlman nan 3 jou wè Wilfried m travay 12 èdtan chak jou Wilfried. A di, m gen lòt 3 èdtan, lòt 4 jou sa yo gen, m ka pran vakans a madanm mwen, m ka pran vakans jodi a la e m tounen lendi ankò. A di mwen si m ap travay, m ka depanse 4000 dola nan yon wikenn, paske m ap travay. M kontan kowonaviris sa ki vini an Wilfrid, li ouvè tout je nèg yo. Li ouvè tout je nèg yo, m ap di tifi sa ankò. E gig w ap fè, ou pa available, ou pa ale. Paske nou pa prezante w. Si yo prezante w, sa se yon lòt pè de manch li ye. Si yo prezante m, ok, m ap kontra, nan travay m ap travay la la, yo ban m yon kontra, m siyen kontra, yo di, so and so w ap travay a lè sa. Kounye a, si yo pa renmen travay la, yo ka mande m pou li. Bon, lòt part time m genyen an, m pa siyen kenn kontra. Mwen jis ale, m travay, mwen pa la, m p ap touche. Bon, nan travay mwen an, lòt travay mwen, sa mwen rele travay mwen an, m pa al travay m touche. Paske mwen gen piti yo. M pa al travay mwen touche paske yo anplwaye m, yo anplwaye m but come on man, moun yo jis, moun yo jis gen, vle gen yon common sense. Epi tou, djaz yo, nèg yo, nèg yo fè twòp bagay, nou bezwen nou. Nouvo san monchè wi frem ale m nève men menm. Ale ale zanmi an nève. Zanmi an di l nève. Nou gen Mexico k ap rele la. Fò n pran Mexico wi. E dènye moun n ap pran. Ok. Nou pa nan two Mexique. Alo? Alo? Zanmi m, kòman w ye la? Afè pa m. Ah, m pa tande w kèk jou non. Ou t ap rele la, ligne nan te bizi. Ah bon monchè konn sa se cho pa nou fò nou fò nou menm m pa ka pa bay kowòm monchè menm kan m pa patisipe m toujou la wi. Kote w ye menm ou nan travay kote w ye la pase genlè ou tap ou tap fon repoze. Monchè e nan travay mwen ye menm gon pyès mwen pral chèche ou konn bon mekanisyen m ye. Ok E mekanisyen w ye? Mekanisyen nan lari oubyen mekanisyen? Si m pa t mekanisyen m t ap jounalis paske lè m an twazyèm m te fè, m te fè, tande, tande, lè m an twazyèm, lè m an twazyèm m te fè 3 semèn kot Frantz Delano Joseph la Gonayiv. M t ap jounalis. Si m pa t mekanisyen m t ap jounalis. Ok, paske se de bagay ou te renmen. Paske m te gen anpil kondisip mwen ki, m gen plizyè kondisip mwen jounalis, ou konprann. Ok. Men, paske m te gentan mekanisyen, m aprann mekanisyen depi a 18 an. Oh, se pa. M gen 34 an la. Bagay serye, se pa, se pa, se pa Ayisyen k ap ranmase bout fè nan lari bagay, ou menm ou al lekòl menm, ou sètifye. Non monchè, sa se ke mwen, sa vle di, lè m di w, m ta, se yon bon mekanisyen k ap pale avè w la, e pa yon moun ki, e pa nenpòt ki moun. Se ke, bon, le pli souvan, Ayiti, lè moun aprann metye, Menm gen kondisip ki te konn pa twò, lè m nan lari mwen konn kèk kondisip mwen. M konn pa, moun ap kache pou yo pa wè m. Men se lè m te nan, lè m, men lè m vin an rezo, gen de bagay ki vin pa preokipe lespri m. Pa egzanp, m ap fè kòb, m ap vin lekòl sou machin, gen bagay ki pa okipe lespri m. Ou konn Ayiti se yon peyi, nou konn ki peyi nou gen. Depi w ap travay, moun nan toujou pran w otreman. Se lè moun nan vin nan pi danje, li vin wè bagay yo yon lòt fason. Gen anpil jèn gason ki se zanmi m, nèg ki leve avèk mwen. Men lè nèg yo vin, lè nèg yo vin nan peyi etranje ansanm avèk mwen, nèg yo regrèt ke yo pa t aprann metye. Eske se sa w fè Meksik tou oubyen ou fè lòt travay kòm ou kite. Non bon, m di w, tande, menm se men, si m di w mekanisyen m pa travay, mwen m pa travay a moun non. Oh! Ah m travay a tèt mwen monchè, bon mekanisyen ye nèg ki bay, w al nan bagay gaz, nèg la kenbe w nan travay la men fò w fè jounen avè l. Ok. Enben w ap byen, e sa k fè w konn ap fè djòlè konsa, w ap byen pase. Monchè nou pa byen pase non men nou distrè nou kanmenm. Ou konnen depi w gen metye nan men w bagay sa yo distrè w, w ap distrè w kanmenm. Lakay pa bay. Men nou yon kote nou ka degaje nou, nou degaje nou, bagay se konsa bagay yo ye. A e ann fon ti pale politik zanmi m wè gen anpil dezòd, gen anpil moun k ap tonbe Ayiti. M konn lwen bagay sa yo pa fè w byen ditou non pase m wè gen anpil gwo moun k ap tonbe anba kout zam wi. Yo di m sou Bèlè pa t gen kenpòt 10 moun oubyen kay ki boule bagay konsa. Gwo nou gwo jounal wi zanmi m. Bon kote w te la se te enfam li ye. Bon mwen m pa konprann bagay sa. Mwen panse jan bagay yo fèt anba a, bon, fòk nou di sa tou, depi Martelly te vin nan tèt peyi a, prèske 90 pousan enstitisyon, non, 60 pousan enstitisyon te gentan kraze, tout bagay yo te gentan fin kraze. Bon, Jovenel vin pran pouvwa a, bon, Martelly, ou konn Jovenel se twazyèm moun li ye k ap dirije peyi a. Martelly premye, madan Martelly dezyèm, Jovenel twazyèm. Bon, Jovenel pa menm katriyèm li ye. Vin fè ke prèske tout bagay yo vin ap fèt devan dèyè. Paske li klè ke si tout fwa yon peyi pa gen enstitisyon mèt la, ou pa bezwen met nan tèt ou gon bagay k ap mache ladan l. Ou pa wè peyi a vin gate avèk gang, te toujou gen gang. Men bagay yo pa t dejenere jan yo dejenere a. W ap gade Babekyou la mèt la vin monte yon bagay jenèf. L ap di w l ap defann peyi. Kòman w imajine w, bon m pa di Babekyou t ap touye moun non, t ap oparavan paske se yon polisye revoke l ye. M p ap akize Babekyou a 100 pousan Babekyou pa bon non, men Babekyou vin pa bon pa rapò ak nèg li vin ap fwote yo paske m pa konn Babekyou. Se yon nèg mwen tande nan radyo, m ap tande enfòmasyon de li, enfòmasyon m tande yo gen dwa verite. Sa ka rive tou gen nan yo k verite. Gen nan yo k pa verite. M pa ka kwè yo a 100 pousan paske se politik an Ayiti lè nèg la fè politik. Ou gen dwa wè m ap pale la konsa ou chita anba la k ap di tout kalite bagay de mwen li pa janm ban mwen yon vwa menm. El pa menm konnen w menm. M pa konn zola non paske egzakteman paske Ayiti m konn ap gade ou menm k ap fè emisyon. Emisyon paw ou gen ou gen panèl ou gen afè paw apre konprann ou gen platfòm ou se ou k kreyel towo a vin anba live la li pa vle wè w nèg la olye l vire lal fè wout li li pa renmen sa wap di a pou l vire ou vin tonbe di ou di ou m genlè pa konn nan mwen nèg ap di de ou la m te di. E bon e konsa li ye yo gen freedom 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 of speech yo rele l bò isi moun nan ka express opinyon l jan l vle l di sa l vle. Egzakteman, se ke gen de bagay menn kap fèt an Ayiti la menn. Bon epi tou mwen menm tou fòm di fòm diw sa tou mwen menm gen de bagay pa gen nèg kap vin banm presyon pa fè bandi pa gen nèg ki de chimen m ye bandi m ye non zanmi m tande byen m te leve kote m leve m leve kote ame ame yo mete alyas kiben kap fè lòbèy Wi m sonje sa. M viv kote 3 4 minit a nèg sa yo bitè Konprann, Ti Wil te vin ap vini dèyè, paske Ti Wil te nèg 43 an, konprann, Ti Wil te vin dèyè, tout lòt nèg yo te Ris Compton. Mwen wè kote nèg, nèg ki di konsa ke se nèg ki gèrye, mwen wè nèg ki gèrye. Se sa fè m pa kite nèg vin ban m presyon, whatever. Mwen menm lè m anfas yon nèg mèt la, tout jan m ap batay kont ou. Ou wè lè gason m di l, m raple m yon lè, misye di konsa, e Patrick men bandi w la, tout fòm li se bandi, se sa l ye. Nèg la bote nèg la, e pa tèlman nèg ka vin ban m presyon, konprann, nèg ka vin entimide m, pa gen nèg ki ka entimide m. Si w ka tiye m, w ap tiye m, si w ka touye m, w ap touye m, ou p ap vin entimide m. Sa se yon nèg mèt la e gason m ye. M pa gason, e gason m ye. Ah bon, men bagay yo pa bon menm. Bagay k ap pase an Ayiti yo, bagay k ap pase an Ayiti yo frè m, monchè onètman, Pedro, nou pa gen, nou pa gen peyi patnè. Nou pa ka lage l konsa. Nou pa gen peyi monchè, ah monchè gade byen. Ou nan yon peyi, Pi gwo peyi sou latè a wap viv ladann Etazini mezanmi Ayiti pap menm nou pa gen peyi mèt la ou konn sa fè w ka di ou gen peyi gen de bagay ou gen dwa pa enfòme de sa kap pase anba paske mwen menm mwen tande konpa dirèk 30 pousan. 70 pousan politik, tèlman m swiv bagay politik k ap pase an Ayiti menn. Chak jou prèske tout tout bagay kòman m gen toujou gen 4 mwen nan zòrèy mwen, m tande tout emisyon politik yo nèt, emisyon deba, tout bagay yo nèt politik nèt. Men lè w ap gade bagay, pa gen sa ki peyi an Ayiti frè m. Sa vle di la pa se yon peyi kraze nèt. Menm ke, ou wè m ap di w klè, menm ke ta vin yon lòt prezidan ki ta vin moute atè Menm bagay. Pa gon bagay ki pral bon. Se yon peyi kraze pou nenpòt 25 an. Lè m di 25 an, peyi a pa 75 an. Humm. E sak fè, ti pòt sa w ouvè avèk mwen la pastè m, si m ta pran pou m ap dekòtike, m ap fè etalaj avèk ou la pastè m, w ap deja wè pa gen Ayiti menm paske ou menm gen dwa pa branche politik an Ayiti. Non, m pa branche. Ayiti pa gen anyen. Men, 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 ou pa ka lage l konsa zanmi m. Bon, Jovenel pa vle ale. Men tou, tande monchè, Ayiti, Ayiti pa gen anyen. Pa gen anyen an Ayiti frè m. Anyen, pa gen anyen, anyen menm. Yo vle m ap di w, bon, pa pale a moun anba a. Bon, m ap ba w egzanp ki klè. M pase nan, m konn yon pakèt peyi mizè. Mwen se sèl peyi an Ayiti yon vil ap pase 2 mwa 3 mwa pa janm gen kouran, 2 semèn, 4 semèn pa janm gen kouran. Non men moun yo abitye avèl, moun yo gentan abitye avèl. Bon depi depi n fèt, nou fèt nan fènwa, nou grandi nan fènwa, nou abitye san kouran l pa deranje nou. Si n pa al nan lòt, si n pa, zanmi, si n pa al nan lòt peyi pou n wè kouran se yon bagay nou sipoze gen chak jou, bagay sa yo nou p ap konnen l nan peyi nou. Men non, mwen di w sa, yo pa t egzajere konsa monchè. Jovenel la papa. Mwen m di w m regrèt ke m te batay pou Jovenel. Kote m ye a m te batay pou Jovenel rive wi. Men lè m ap pale avèk de zanmi m bay Jovenel la. E sa k fè m di w si m ap antre pou m dekòtike, pou m ap an detay pou ou la pastè m, nou pa t ap, nou t ap pran nenpòt 2 zèdtan nou pa t ap ka fin fè l. Pou m ta detaye m ta di w men kisa k Ayiti a. Men kounye a la a, kòm Jovenel prale, ki lòt moun la a, pou ki moun ou pral mennen kanpay la a? Monchè onètman m pa kwè ke gon nèg gon papa Bondye kap vin la kap vin met Ayiti sou 2 pyel ok paske lòt nèg yo gon pakèt lidè Ayiti jan Ayiti ye la fòk ta gon yon lidè bon m pa kwè m pa wè lidè a la mwen menm paske lè wap gade ti nèg se nèg Moïse Jean Charles André Michel Youri Latortue men tout nèg sa yo se nèg ki gen feblès yo ki gen yo fè peyi a mal tou nan fason pa yo nan jan yo te konte travay kont ansyen prezidan bagay sa yo, ou konprann? Tout nèg yo gen pa, yo gen feblès yo, gen kote yo fè peyi a byen, yo gen kote yo fè peyi a mal. Men lè w ap gade, pa egzanp la, si eleksyon fèt jodi a la, malgre Jovenel Martelly la, men ann antann nou, opozisyon pral gen nenpòt 40 nèg kal kandida mèt la. Enben, nòmalman se Martelly k ap prezidan. Si eleksyon fèt. Ok. Si eleksyon fèt. Paske tout vle wè nèg yo pa vle eleksyon an. Eleksyon pa vle fèt la. Mwen menm m pa nan bagay Martelly avèk moun menm non. Men se paske yo konnen depi al eleksyon la yo pap antann yo, yo al nan eleksyon anfas Martelly, Martelly ap bat yo. Oh e sak fè yo pa vle a? Non monchè tande, pa egzanp si gen nèg ki konnen, nèg ki fè politik ap tande m la, yo konnen verite, m ap di verite, m ap di sa m panse. Sa m panse a m ap di l. Mwen menm m pap di w klè. Si yo pran 100 moun pou chwazi pou ta prezidan an Ayiti. Mwen menm pou sèl moun, 99 lòt m ap pou yo, m pap pou Martelly. M gen rezon pa m, rezon pèsonèl mwen, paske m kwè ke yon atis, yon nèg nan pèp Martelly, m pa kwè ke gen anyen serye kal travay fè. Ok. Men, pou m demoutre w jan m pa Martelly wi, men li klè ke se nèg ki pi popilè jodi a. Pase Aristide? M pa konn di w la non. Aristide ki Aristide sa monchè? Martelly e tou pwisan. Martelly e Vladimir Poutine ayisyen wi frè m. Hey! Konsa, m pat panse l gen tout pouvwa sa non. Eh monchè tande mwen di w m pa pou li. Ou wè pa egzanp. Non, m kontan sa. Menm lè w pa pou li, ou rekonèt pouvwa l, ou rekonèt popilarite l. Egzakteman, m rekonèt popilarite ke l genyen. Mwen pa renmen Martelly. Men si m pale avèk 100 moun, mwen ba w garanti kote m ye a la Meksik, m ap jwenn nenpòt 70 ki Martelly. Wi se sa, se verite a frè m. Kounye a, ou menm si w ap fè politik tout bon, ou gon jan w pral konbat Martelly. Men, laverite se li ki pi popilè vre. Kounye a, ou menm ou pral mande kisa k fè l pi popilè. Bon, si l pi popilè, ou pa janm dakò l popilè. Pou w al travay kont li, pou odimwenske pou ta rive metrize l, netralize l. Paske ou pa rekonèt sa l ap toujou bat ou wi. Kounye a, l ap toujou kraze eleksyon. Eleksyon pa fè, eleksyon pa bon bagay sa. Ebyen se konsa l ye. Paske laverite kisa l ye? An Ayiti nou pa fè politik vre. Nèg la pou fè politik se moute sou radyo, desann. Mwen menm k ap di sa la nèg la gen dwa panse se mwen m se yon 100 pousan Mateli m ye. Poutan manti. Prezans Bondye, m p ap janm Mateli. M pa renmen Mateli mwen menm m pa renmen m renmen atis la, men m pa renmen politisyen an. Ok? Men nèg k ap fè politik an Ayiti yo lè w di yo sa, se paske w Mateli. Ok. M pa konn di w la. Monchè la, kote w kote w pral avè m nan la patnè m? Fò w ta fè m, mwen di m ap redi sa ankò, pou nou konkli avè l, fò nou ta pran 3 zèdtan pou m ta detaye pyès Ayiti a pou ou. Paske mwen menm, m se yon Ayisyen k aletranje, si w ap pran 2 Ayisyen ki swiv politik an Ayiti, m ladan l. Onètman. Tèlman m renmen politik an Ayiti. Nèt. Depi w leve. Kòman? Depi w leve nan maten jiskaske w al dòmi? Ah zanmi m m ap di w byen, m gen 2 telefòn nan men m. M fè entènèt sou tou lè 2. Waw. M pa konn di w la non. M gen nenpòt 3, 4 bluetooth. Men m ap travay, kas mwen nan zòrèy mwen, telefòn mwen nan zòrèy m, m ap tande emisyon frè m. M branche politik. M tèlman branche politik an Ayiti, dèfwa m strese. Gen de bagay m konnen, tèlman m konnen m swiv bagay yo, bagay yo vle fè m fou. M pa konn di w la non. M ap tande w trè byen zanmi m. E nou pral, nou pral, e sa w ta renmen ajoute la, nou pral kraze yon kite sa, paske fò n, fò n, fò n al la, fò n al lakay nou. Ou se dènye moun, ou se dènye moun. Si nou gon pakèt bandi, si nou gon pakèt bandi la k ap joure la, m pa bezwen wè kòmantè la. Moun yo di m, moun yo di m retire politik la, yo pa nan politik menm, se pale, pale yo de konpa pito. Alòske, alòske pa konpa k ap devlope Ayiti. Ou kanpe, yo, sa w ap fè la l bon mal. M te konn tande Patrice Dumont, Patrice Dumont, senatè Patrice Dumont, senatè Lwès. Li se nèg, se emisyon bay espòtif bay bay Paul Denis. Ki te konn detanzantan ou tande kèk oditè ki ki gon ki metrize politik la lè yo entèveni nan emisyon entèraksyon, yo pataje deba politik, yo fè kèk ti deba. Paske sa, konpa pa pral devlope an Ayiti, pa pral devlope Ayiti. Se politik la pou k ap mache pou nou gon bon, pou nou gen bon dirijan rive nan tèt peyi a, pèmèt Ayiti fè Ayiti fè yon pa an avan. Ou imajine towo k ap dirije peyi w la, la pa t menm te prezidan an Ayiti, t ap kraze peyi a nèt. Se paske Etazini se yon sistèm. Ok? Sistèm byen etabli. Martelly te prezidan Etazini, li t ap yon bon prezidan, li pa t ap rive nan nivo li ye a. Donald Trump, si l te ka kraze Etazini, li t ap kraze Etazini nèt. Etazini se yon sistèm. Ou vin ladan l, sistèm nan pran w. Ou pap kraze l. Gen bagay ou pa ka fè, gen bagay ou pa ka fè, gen bagay ou pa ka fè. Wi monchè, gen bagay ou pap janm ka fè. Alò pou nou, pou nou, pou m konkli la, kòm, kòm m te nan politik la ou te jire m la. Monchè, gon nèg ki rele, mwen renmen nèg sa, nèg sa, nèg ki te dènye oditè te resevwa yè. Yeah! Misye, misye byen pase wi. M ap tande emisyon m pa ri patnè m. Nèg sa tèlman fè m ri patnè m. Monchè, si misye te ka ale nan emisyon sa, ou wè mwen m son fan misye. Mwen renmen l anpil menn. Ou ta renmen pou misye rele emisyon chak jou wi, misye te gou anpil wi. Oh zanmi. Bon mwen menm depi misye pa pati rele emisyon m pa santi m alèz. Misye tèlman byen pase pou mwen menm. Mesye ou pa gen de bagay nèg la di menm, li mete piman, li gon jan l akimante l, bagay sa yo misye ah monchè. Misye gou. Non misye gou, misye te byen pase anpil wi, anpil moun ap mande m pou li jodi a, yo di m fò misye pase nan chwa pi souvan. Bon, m apresye, m apresye, m apresye entèvansyon mesye an. Mesye te fè entèvansyon. Alò pou nou kontinye pale de mizik la, bon, kòm nou pral fini. De bagay, de bagay. Bon, wè la, se ou menm ki tande m nan politik la, nou te fè ti deba, nou te fè ti etalaj la. W ap wè moun yo la, se mwen yo pral vle manje. Non, bon, se. Alòs yo pa wè se, yo pa wè, yo pa wè se mèt emisyon an menm ki te rale m vin nan politik. Men tande Wilky, tande, kiyès ki, kiyès ki manadjè, kòman manadjè, manadjè Nu Look? Ki moun ki manadjè Nu Look? Wi. Arly Larivière. Mwen se premye nèg mèt li. Ou wè towo sa, si w ta pa Ayiti, l tou kraze Ayiti nèt wi. Paske misye pa respekte anyen menm. Misye towo sa panse l ka fè tout bagay sou latè. Li manadjè, li maestro, li chantè, li mèt djaz. Arly pa vle moun viv menm. Misye nan misye nan yon djaz se li menm ki sèl wa lap koupe l lap fè sa l vle sa di pou kòm yon gwoup ou imajine w menm manadjè Nu Look pa gen yon gwo djaz tankou Nu Look li towo aprè Nu Look fè sa tankou son bagay m konprann Arly se Nu Look men gen kèk gen kèk bagay pataje yo menn yo menn sa vle di kiyès ki manadjè Nu Look kiyès ki mayestwo kiyès ki chantè Nu Look towo aprè tout bagay li pran anba men l bon towo sa pa rive nan tèt Ayiti paske nèg sa tou kraze Ayiti paske nèg sa pa respekte kenn prensip pèp la. Se vre wi menn. Non. Sa vle di misye mèt la se bon dikta l tap ye wi. Kòman rele pa Vladimir Poutine wi. Paske Vladimir Poutine fon fon demokrasi makiye wi ou di mwen ou wè gon ti bagay lakay Vladimir Poutine. Se bon bagay kòman rele nèg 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 kore kore di nò kote w fè kore di sid kòman rele towo kap goumen. King King Jong Un. Pakèt zam nikleyè a. Towo sa konsa konsa se konsa towo sa tap ye wi. Paske towo sa mèt la ou konprann misye gonfle tout bagay anba men l. Sa vle di depi w di new look tout bagay yo di se a li nèt. Non, Maestro a di lè se li ki gen kontwòl li pi bon, lè se lòt moun, lòt moun yo bay dezòd, bagay. Epi l gon pakèt nèg, li gon pakèt kòman yo rele sòlda, sòlda ki gen mikwo la, depi w tande nenpòt bagay k ap pase andedan Nu Look la k ap bouyi, se chwi, chwi, chwi. Depi yo pale se kòmsi, kòman, kòman m pa konnen non, depi yo ta pale avèk Arly sèlman, l ap tou pran kòman rezidans yo genyen an, m pa konnen, yo tou tout tèt Ayiti. Epi nèg tèlman yo pè towo sa, epi nenpòt bagay k ap pase la, lè se Gazzman yo anvayi Gazzman. Ki son lòt djaz la, yo anvayi Klass. Men towo ke la Arly a, m pa konn si se jere Arly twò byen jere moun sa yo. Men afè Nu Look pa pale nan laprès, kite yon pakèt nèg ki gen mikwo Etazini. Sa se yon pwoblèm bagay sa yo mèt la. Mwen pa tande bagay sa yo mèt la. E pou konn sa k dwòl la, zanmi m. Nèg yo pran w tankou se yon egare w ye, se yon moun sòt ou ye. Ou wè sa nèg la ap fè a klè devan w, ou wè wi. Men li di non, se bagay ou konprann l ap fè ekilib sa yo, ou konprann li net, li pa ka fè kenn kote. E nèg la pran w tankou se yon enbesil ou ye wi menn. Enben, depi nèg la di w li net, li ka kanpe kenpòt kote, li pase l di w li net li menm. Li pa net la se yon aksyon l ye wi, se bagay tout moun ka wè. Ou pa oblije di l non. Gon emisyon m renmen, pa egzanp, emisyon m konn renmen gade, m konn renmen gade Konpa Even, se emisyon prefere m. Didi pa, Didi m renmen Didi. M renmen Didi. Wè gen lè gen bagay m pa di, m pa moun pa bezwen mande m, konprann. M renmen Didi. Paske dèfwa ou wè Didi vle fè ekilib la. Ou wè misye kote l ap antre a, ou pa wè gon kote l panche a 100 pou 100. Ok? Pa egzanp ou menm m ap gade w la, ou pa vin la pou di Gazzman se yon seyè, ou pa vin la pou di nou, m pa wè kote w kanpe. Ou sa vle di, w ap travay pou avansman konpa dirèk. M renmen gade gade Dodo, m renmen misye. Men gon pakèt nèg ki gen afè pa yo y ap regle, nèg la fè w santi ke depi se bagay a li, bagay konsa pa pale l. Men Dodo a tou dèfwa tou gen kèk bagay li konn ap di de Disip, menm ke m gen menm ke m ka konprann se fanatik Disip mwen ye, bon l toujou di w bon, Disip se djaz pa m, se pa tout bagay m ap di, men ou pa wè Dodo vin ap kraze dyèl. Wi. M pa konn di w la non. Alò pou m konkli frè m, e do nou gon nouvo Dodo la a. Ki moun? Oh, èske, zanmi m, èske w satisfè de live djaz la? Èske w kontan travay nou te bay djaz la? Monchè m kontan a 100 pou 100. Men gon bagay fòk ou konnen sa ka rive nan zòrèy Gazzy. M pa konnen gen nan nèg. Fò Gazzy kite nèg, Gazzy chante, kanpe chante se vre. Men fò kite nèg yo ap fè solo bay kibòd, gita, kite m tande bay yo. Nèg yo poko fin chante, poko, solo a poko fin ou gentan moute a mikwo. Dat map tande Gazzman mèt la. A sa fè lontan m pa tande kèk bon solo nan Disip, kèk bon solo ke l te kibòd li bay gita. Kon nèg ap bay, wap gade lòt jou la pa fèm lòt lè towo ap kòman nèg ki ranplase pou mwen menm son nouvo Dododo nou gen. Yeah, yeah. Misye ap byen frape. Yeah, BJ West. Misye bon anpil wi. Yeah, lè misye ap byen sonnen, Gazzman moute. Ah m pa mwen kijan m pa satisfè menn. 2 nèg sa yo menn monchè men elas good job m pa regrèt Mackenson men fòk mwen di sa Ah ou te ou te ou te zanmim zanmim ou te anti Menelas wi. Ah ou tande se sak ta di. Ou te anti Menelas nou gen achiv ou te anti Menelas ou pat dakò paske ou te di Menelas ap vini lap lap ou te di depi Menelas vini lap retire pouvwa ou pa nan Menelas la menm men kounya wap dil bravo. Menm menm pou wè la tande nèg la travay mèt la fòm bay benediksyon nèg misye travay monchè bon m diw la ou wè la Menelas bon Menelas wap tande m la afè pa afè pa m rele m pat panse w tap vin avèk bon disip sa monchè yow ou konn sak fè m te konn anvi tande live ansyen Nu Look yo bay Gazzman yo se paske m pat konn bon kibòd sa bon menm Dododo bon ti nèg sa mwen k pati a la bon bon Dododo èske pa konn Dododo bon anyen menm janm wè misye pou premye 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 moute nèg la pou l pase konsa. Yeah. Ah monchè, m wè misye, m wè 2 nèg sa yo pa senp. Wè bagay makiki a, m retire bagay sa nan panse m. Ou pa, ou, ou pa, m retire bagay sa nan panse m. Ou pa miss makiki ankò? M pa nan makiki ankò. M pa nan makiki ankò. Kounye a la Gazzy pran sa moun yo sote ponpe. Donk se rann nan la pa bay sote ponpe kap di. Ou kontan, ou kontan. Djaz ou retounen, djaz ou retounen an fòs. Zanmi m se bagay mwen renmen. Lè Gazzman pral di konsa nap sote ponpe. Son bagay mwen renmen wi patnè m lè Gazzman ap lè Gazzman ap repete leve de men anlè. Ou wè Gazzman? Lè Gazzman ap anime sou kòmsi son bagay misye al lekòl pou sa menm wi. Li fè bagay yo etap pa etap. Se pa nèg kap bafè a mikwo kap regle kap regle lòt bagay wi se bagay kanpe chante lè lap anime monchè m pa kwè ke ap gon chantè ou wè m te di sa yon lè m pa kwè ap gon chantè konpa dirèk nan nivo Gazzman pou tèlman Gazzman satisfè m wè lòt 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 semèn nan la pase map tann Gazzy met fen la papa epi pou m al regle afè levanjil. Depi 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 Gazzman al konvèti wap konvèti tou? Oh zanmi m atis pam ou papa mennaj mwen gen pwoblèm avèm pou bagay sa wi. Depi Gazzman levanjil ou levanjil tou. Gazzman gon Gazzman gon album evanjelik lap travay sou li wi. Ah monchè m pa baw manti menn frontman nan te an pàn misye t an pàn mizisyen menn monchè m rap m pat m pat renmen rap misye men lè vin la pap fèm monchè premye live ap fè misye satisfè mèt la misye byen pase menn misye byen pase. Men sof ke Gazzy lè nèg ap fè ti solo kibòd yo kite banm ti solo, ou konprann gita yo banm ti solo paske m tann lè animasyon an vini pou banm pou anime. Ou konn Gazzy renmen pale sou mizik. Paske mwen menm m pa renmen Gazzman si Gazzman pa anime. Lè m renmen Gazzman se lè Gazzman ap fè nèg moun leve de men anlè. E lè sa m renmen Gazzman. E lè sa m renmen atis la. E sak fè m toujou renmen tande ansyen Nu Look yo. Men w konnen Gazzy.